Sa k ap fèt la, ti jèn? Mwen anfòm wi, nèg la. N ap plen tèt la la. W ap gad ekriti? Wi. Lè plan jeneral, lè plan sipèfisyèl, e nan bagay sa yo m ye kounya la. Wi monchè, m dakò. Paran w depanse nan ou. M renmen sa wi. Lè w wè paran gen timoun nan konsa epi l depanse nan li, li voye l fè klas. Sa yo bon. Monchè tande non, on ti pwoblèm m gen la wi. Ou gen gwo telefòn wi. Ou konnen. Se vre nou se pitit sòèt, men nou fè ti efò. Nou achte ti bagay met nan men nou. E on fanm m gen lòtbò. Nan peyi gran blan je vèt. Etazini, USA. Wi, lòtbò dlo. E chak m ap pale a manzè, manzè toujou gon ekip bagay l ap di m. Epi gade, gade pou wè kòman ou ka ede m konprann sa. I don't know. Mwen pa konnen. Bon pou paran w depanse tout kòb sa yo pou w aprann yon bagay, gad epi w di w pa konprann ti sa moun nan di a. Wè zanmi, ban m di w yon bagay. Wè gen yon patnè pa m, m te bay tradui yon bagay pou mwen tou. Sa pa t fini byen pou mwen menm avè l non papa. Wè, si m pa leve bò kote w la la, sa ka fini mal ant mwen menm avè w. A de, regade l ankò, regade l ankò pou w wè. I don't know. Mwen pa konnen. E si w al fè lekòl menm? Anba ban w chita? A de. L ap depanse tout kòb sa yo nan li, l redi l pa konnen ankò. Se vre lè nèg la pa al lekòl la, ou tradui yon bagay ba nèg la, se ou. Afè lekòl sa yon pwoblèm li ye, lè w wè nèg yo jèn konsa yo pa al lekòl. Yo kite lekòl bonè pou y al fè vagabon.